Mwen salye tout fanatik mizik ayisyen nan lè sa donk non pa mwen se Maestro Veyou e donk mwen apresye tout moun ki abòne chanèl la deja e sa ki poko fèl deja donk map envite tout moun vini vin abòne e abòne just nou pataje pataje subscribe chanèl YouTube mizik Ayiti an pou jwenn anpil bagay ki pral vini donk map envite nou donk nou genyen seri de atis kap travay pou nou pou fè kè nou kontan donk nou gen Veyou nou genyen Ti Chòv nou gen Mak Bazin nou genyen Bòkòde nou genyen Nou gen plizyè lòt atis, nou gen Bòs Malo e k ap travay, k ap travay, nou genyen tout ekip la nèt k ap travay, nou genyen lòt moun toujou e nan lòt bout, nan lòt dezyèm, twazyèm, m panse ke nou pral kapab jwenn tout bagay. Nou vin abòne chanèl la, gen bagay pou nou, gen bagay, gen bagay. Vin abòne chanèl la, envite zanmi nou, envite zanmi nou, subscribe chanèl la, nou kapab wi, donk m panse ke n ap kapab jwenn bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay, prese, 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 vin abòne chanèl la, epi kouri vin di nou sa, sa se moun montre nou kisa k pral pase, donk nou poko feyton an kòmanse, men se pa feyton an sa, jis mwen ba nou ti avi pou nou kapab vin abòne chanèl la, gen bagay pou nou. E m panse ke feyton sa li pap lontan pou tonbe. E m panse ke depi w abòne, w ap deja jwenn tout bagay. Donk, kouri vin abòne chanèl la, envite zanmi w pou n pran plezi. Nou se Kè Ayiti Production Génération avèk Drapo sa ta dwe chanje si se eta sa n ap rete. Kèt mesye, dat m kanpe la map tann bòs la menn, bòs la m pa janm ka wè misye. On travay m pral wè la menn, travay sa poko janm ka parèt toujou non menn. Kèt mesye. Sa se se banm rele se rele misye pou m wè kòman m ka fè pou m jwenn ak misye. Kèt, zanmi, menm jwenn m pa ka jwenn misye non kèt. Gosh! Kèt. Oh Jesus! M pa ka jwenn misye menm. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Sa k ap fèt mezanmi? Woy, m pa janm, depi m ap eseye rele w la, depi m ap tann ou la, m poko janm ka jwenn ou. Yeah man, m te gen yon ti difikilte, se sa k fè m potko rive. Ok, ok. So, kòman sa ye la? N ap tou ale kanmenm? Yeah, nou prale kanmenm. Men konbyen nèg w ap fè m jwenn menm? Egzakteman, so, mwen panse ke w ap ka jwenn 3 nèg. 2 nèg santan. Paske mwen t ap pale ansanm avèk yon lòt zanmi, mwen pa t eseye ka jwenn li. Ou wè sa m di w la? Kèt man, m panse w te ka fè m jwenn 4 nèg wi man. Oh gosh, epi m t ap eseye chaje pale avèk lòt patnè pou m wè si m te ka jwenn li non. Men m panse ke sa depan kòman jan de travay la ye tou, m gen dwa aprè nou gen dwa just jere sa. Ann ale non men, ann ale, ann ale. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Moun ki pral fè a pa egziste. Si w gen yon vid ke m pa ka konble, se pa yon rezon pou voye m leve. Konnen. Gen lontan n ap chèche yon lwa. Ok, ok. Fè yon nanchon. Gen lontan n ap bouske yon lwa. Lwa mantal ki pou di fyète nou, dinite pou tout frè nou yo. Yon nasyon menm aspirasyon, menm de. Aye, ou konnen. Nou poze. Nou poze, nou ka travay, mesye. Ba, se nou travay, nou ka travay, kwen nou kite. Bon, m panse nèg yo ka travay. M panse nèg yo, paske ou konn Ayisyen, se sa nou fè byen. Mesye, m ap di nou, ben, si te pou travay, mesye, m ka jwenn travay pou m ban nou. Men, nou konnen, fòk nou ban m sèvis, mesye. Paske m gen anpil travay pou nou, mesye. Non, m pa t ap janm ba w yon seri de nèg ki pa ka travay. Nèg sa yo rele. Ok, sitou anpil lòt bagay m gen, epi pou. kounye a gen anpil dlo men. Yeah, paske lapli anpil ap tonbe, wè sa m di w la? Yeah. Men, di m non, kòman sa ye? Èske tè a pa glise, tè a pa touye, kòman sa ye menm? N ap frape kanmenm, n ap frape kanmenm. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen mesye m bezwen pou nou banm bon sèvis. Pa gen pwoblèm mwen. W ap wè tou, w ap satisfè de nou. Depi nou kòmanse w ap wè kòman nou travay. Ou konnen Ayisyen pa nan jwèt nan travay. Ok mesye, nou pral wè mesye. Veye yo, m t ap kontan veye yo, banm bon sèvis. Ah monchè, ou konnen, ou konnen. M pa t ap janm ba w seri de nèg ki pa ka travay tou, wè sa m di w la. Se yon nèg m ap ka ba w, m ap ba w nèg ki ka travay, nèg ki ka fè bagay yo, wè sa m di w la. Ebyen ok men. Yeah, pa gen pwoblèm. Nou pral wè pase m gen yon kawòt ki pou travay nan moman la. Yeah. Yon peyi k ap mache, chèche verite. Travay la sa menm. Monchè, m vrèman, m vrèman kontan paske mèt la, nou genyen anpil, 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 anpil pwoblèm. Paske ou konnen Ayisyen, depi Ayisyen tonbe nan peyi a paske yo pa ka jwenn travay, se mwen m k ap eseye wè, ou konnen m la avan yo, m ap eseye jwenn pou m wè kòman m kapab fè, pou m jwenn ti djòb pou m ka ede yo, wè sa m di w la. Paske bon vye nèg mwen, lè m te Ayiti, ba nou konn ap manje mango nou ansanm, wè sa m di w la. Se sa k fè mwen ankouraje ansanm avèk sa, wè sa m di w la, m vin wè travay la. Ann fè isi pou w ka wè travay la menm, pou mache pou wè travay la. M bezwen pou nou prepare sa pou mwen tifi. Ok. Pa gen pwoblèm. So, m panse ke, m panse nèg yo bon anpil nan sa. Men, wè kawòt sa. Ou gon bèl kawòt avè yon letis k ap leve. Wow! Yeah man, ou wè kawòt sa la, kawòt sa gentan bon pou vann. Pa de moun k ap rele m la, men sèl bagay, m manke nèg pou travay men. Monchè, m p ap kache di w, nèg mwen yo bon. Nèg ou yo bon? Nèg mwen yo bon. M pral wè sa. Nèg mwen yo se nan, se la yo soti, andeyò yo soti, nèg Bayonè, yo ti rivyè Bayonè yo ye. Oh, ok, ok. Nèg yo bon anpil, wè sa m di w la. Nèg sa yo se afè jaden yo renmen plis, wè sa m di w la. Oh, nèg zòn 4 yo? Anpil, yeah. Oh, ok, ok, ok. Ou konn bagay yo, ou konn bagay yo. Ebyen, kounye a la kòman ou pral jere avè nèg yo, kòman n ap fè l? M ap ba w travay la, w a jere a nèg yo oubyen n ap travay ansanm avè yo? W ap ban m travay la, e kòm yon kontra. Ok. Epi, men èske tout tan anba ladan l? Wi, tout tan pase kot pye bannann nan. Tonbe nan bagay sa a, travèse lòt bò. M ap bay pati sa a avan. Ok, ok, ok. Men konbyen kòb ke ou, konbyen kòb w ap peye pou sa? Paske ou konnen Di m konbyen w ap fè l pou mwen, di m konbyen w ap fè l pou mwen. Monchè, pa gen pwoblèm, ou ka ban m yon 2500 dola. 2500 dola? Èske ou ka fè l nan 2000 dola pou mwen? Monchè, ou konnen fòk mwen jere nèg yo e mwen menm tou fòk m ka jere tèt mwen, ou wè sa m di la? So li t ap enpòtan. Ou se yon nèg m renmen anpil, ou tande m ap ba w 2300 dola pou li, nou pa nan pale anpil. Monchè nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, ou wè sa m di w nou pa gen pwoblèm, n ap travay. Ebyen ok, kounye a la sanble nèg yo pou bagay. Mwen pral jwenn nèg yo pou m kapab pale avèk nèg yo. Ok. Pa gen pwoblèm non, zanmi pa m. Ebyen ok, kounye a la vin pale avèk nèg yo epi pou nou kòmanse travay. Yeah, anpil love. So m pral kot nèg yo. So, jwenn nèg mwen yo, jwenn nèg mwen yo prese, nèg yo pa jwenn travay menm. Ki konn chimen an, ki va di nou ki kote. Alo, Monchè, jodi a nou resi jwenn pou travay la papa. Nou kite Ayiti menn. Ah, monchè. A jodi a menn, kòm nèg la di l ap ban n ti jou travay la. Bil ap monte sou ou konsi nou pa gen anyen pou fè menn. Bon zanmi pa nou, se. Paske m bezwen nèg yo anpil la. Mesye sa k ap fèt, nou gentan chanje deja? E pa nou monchè, ou konnen nou chanje, nou sa k gen menm, sa k ap fèt. Ok, ok, so m fin pale ansanm avèk patwon an la, donk patwon ban m travay la, donk nou pral travay mesye, nou travay jan nou konn travay Ayiti, e pou nou kapab bay misye bon travay, depi misye jwenn bon travay, m panse ke misye ap toujou jere nou. Paske nou se bon vye zanmi mwen, m pa ka kite nou san ke nou pa jwenn anyen, mwen menm tou m ap travay mesye, jis pou nou kapab jere sa, wè sa m di w la. So mwen m pral chanje mwen, epi mesye, sa e travay la. Oh, travay la sa? Yeah, sa e travay la mesye, degaje nou. Donk, n ap travay. Men an palan de sa, konbyen kòb? Nèg yo ka vanse.